Papa Bawon, oh, Sen Nikola, eh. Papa Bawon, oh, Sen Nikola, eh. Yon sèl pitit gason m nan, oh, yo fè l kite peyi a l ale. Mwen soti nan Kafou Bapo. Pale de vodou a, w ap pale de rit yo. Genyen de kalite rit nan aspè fòlklò, nan aspè vodou ayisyen, se sa? Genyen rit rada. Epi genyen rit petwo yo. Nan rit petwo yo gen plizyè. Se menm jan an tou dan rada a tou. Alò, ou fè petwo a, ogou feray se ki moun? Li dan nago. Li menm ki mèt ame a. Se li menm ki mèt tout ogou yo. L abiye ki jan? Couleur du feu. Jòn. Wouj. Fin danseur. C'est pas seulement un guerrier, c'est un intellectuel. D'abord, la plupart des esprits, les lois, jan w vle rele l lan, ce sont des intellectuels. Retournons à Ogou. Gen Balendjo, gen Badagri, Badagi, gen anpil. Ou p ap ka fini tèlman gen anpil ogou. Se menm jan an tou. Rit petwo yo, poutèt sa yo rele yo les rites du feu, paske yo pote anpil chalè e sa k fè koulè yo ase souvan trè vif. Nan rit sa yo, tanbou la, menm li menm, li un peu diferan paske li bokou pli. Yo bat diferaman. Yo bat diferaman, li bokou pli vif, li mande bokou plis enèji pou yon moun k ap danse. Rada a, li soti nan sid. Paske eskòt rada a li menm, ki vle di nan andedan rada a ou jwenn Kongo a. E ou jwenn Fran Kongo. Ou jwenn Kongo Ti Joslin. Se nan eskòt rada a li sòti. E anba peristil, nou salye lwa rada yo. Nou salye yo avèk onè e respè paske yo te la tou nan bakal batiman an, yo te la tou nan eskòt Dahomey yo. Ibo ke yo rele la danse des esclaves. Alò, danse des esclaves, alò, depi, bon, nou di esklav, nou tou wè se esklav veni d'Afrik e ki echwe sou sòl ayisyen an. Alò, danse des esclaves, se yon rit ki trè e ki trè vigoureux, gen anpil mouvman ki fèt. Epi, se mouvman sa, se kòmsi rit sa a, ke te gen mouvman rasanbleman des esclaves, te gen yon kominikasyon ki te fèt pou mouvman, pou revòlt des esclaves lan te abouti jiska lendepandans. Alò, nan rit sa a, w ap jwenn de mouvman trè, kòm te di, rigoureux, kote ke gen bra yo, yo anpil mouvman. Ouvri, soti, ouvri, soti. E mouvman bra sa yo, yo di ke yo raple e lè, kòmsi lè esklav te sou bato a, kote yo t ap rame. Granmoun nan tande mwen se yon iboye, m se yon iboyès. Mwen lib mwen menm. Sou sèn nan, se yon reprezantasyon de li ta sipoze ye de reyalite ki anndan peristil la. Men avèk bokou plis de koulè, de divèsite, de, ou konprann, de lejète. Gen etranje ki rantre, ki vle wè reyalite peristil la. Paske sou sèn nan, sa yo wè a, yo rete kwè ke se pa tout sa. Gen plis dèyè. Ok? E dèfwa yo konn vle viv reyalite a anndan yon peristil. C'est très beau à voir. Ki vrèman bokou, ka ale bokou, bokou pli lwen ke sa moun nan ofri sou sèn. Se sa, alò fò n fè trè atansyon. Lè yo di tradisyonèl la pou n konnen ke se pa ke n ap rete fije yon sèl kote, non. Nan sans tradisyon, se rete fije, pa avanse. Men fò n pa rete ap pede mete lòt bagay anndan dans lan pou n ap rele l dans fòlklorik. Paske l ap vin denatire, se pa sa ditou, li p ap sa ditou. Tradisyon rete tradisyon an. Juste pour te dire que nou gen yon fòlklò ki rich, rich e divèsifye, men ke jèn yo pa pran tan pou yo dekouvri, pou yo apresye. E paralèlman, yo kite ke se blan an k ap vin dekouvri valè l e k ap pran l. Parler de la danse traditionnelle haïtienne epi konpare l avèk sa y ap fè kounye a, se de choz diferan. Se de choz diferan. Alò, imajine w al fè yon entèvyou nan yon peyi blan. Blan di w, tu es haïtienne, parle-moi du vaudou. Ah non, je suis catholique. Ah non, je suis protestante. Se konsa. E tandiske li menm, li konn plis bagay pase w. E pa prensip, blan an, lè w rive lakay li, depi l gade w, ou di w se ayisyen, a premye sa l idantifye w, se a vodou.